te konn kote l pran la pitit. Gad kote mwen pral viv vre mesye. Men rad mwen deyò la, m ap mache kou en moun fou. Renmen m apre relasyon epi boom m ansent. Krazèt la. Tonnè krazem, tonnè boulem. Se paske The Best pa konn ki kaka l fè la. Paske mwen menm m gentan santi si The Best te konn ki tenten l sot fè la, tonnè krazem li tap ranmase kat li, li tap ranmase pyel, li tap rejwenn mwen pou l vin mande m padon. Nè krazèt. Mwen menm The Best, m wè lonbraj mwen m pè l wi. Nè krazèt la. M wè lonbraj mwen m pè l wi. Two ronde a wi. Dyab kriminèl la twòp poute a, pwa grate a wi. Hey! Mwen menm agoch, mwen menm adwat. Menm kout bwa a wi. Menm kout bwa a wi. Nè kraze m. The Best, ou mèt poze w. Ou mèt poze w. Sa vle di ou antre nan lakou, ou antre nan lakou moun, ou vin fè yon derespektan, yo rele w y ap pale ansanm avèk ou. Sa l ye? Ou moute grandè w sou moun. Enben, Poze w. Poze w The Best la se mwen la, m ap kite w kouri. Kouri. Kouri The Best. Kouri. Epi lè m pral pran m pral rale w la cheri gade. Gade m pral fout ou bras, m pral ba w bras, m pral ba w bras. M ap montre w pa t janm gen towo vre. Pa t fout janm gen towo vre. O non de brav gen deni. Bò sou twa kòn. Mèt gran bwa. Èzili Dantò, Èzili Freda. Èzili Mapyang. M ap moutre w The Best kote k gen granmoun kay pa pre dife la. M ap moutre w sa. M ap fè w respekte granmoun. Wi. The Best, ou mèt ale. Ale. Si se pou mwen, gade, ou te mèt te pran 50 lòt fanm ansent yo. Men kata pou Nini. Manti! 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 Wap, gade, wap pran responsabilite w. Wi, paske m te konn pale w, frè. M te konn pale w, patizan. Wi, mwen m te di w sa. Se mwen ki la de A a Z pou Nini. Wi, si Nini gen yon bagay ki rive l, se mwen. Ebyen, si m wè Nini tou pral tonbe nan yon malè, m sipoze oryante l. E poutèt sa m te vin devan w, m te vin di w, The Best, atansyon, atansyon. Ou menm ou te santi afè w plen men w. Ou al ansent Nini. Ou vin ansent Nini. Ebyen la, gason, tann sa k ap vini. Tann sa k ap vini an. Wi. Ou mèt tann sa k ap vini an. Tonnè kraze m. Pale avè w, w ap mache anba bouch mwen. E! Mwen wi. Kaka mesye. Nè boule m. Nè kraze m. The Best. Rete tann. Mesye, franchman, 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 m tèlman sezi. M sezi, m etone, m fistre pou jan m kwaze avèk Johnny an lòtrejou a. M ap pale avè l. Bon, mwen tonnè kraze m mesye, mwen etone, m pa konnen mwen menm si m t ap gen tout pouvwa sa sou Johnny. M ap pale, m tou pè, m prèt pou kouri wi. Mesye, gad on kaka mesye. E m tou pè nèg a, nèg a gen mouchwa nan men l. E jan l ap pale a, se kòmsi poud li sou li prèske bat mwen. Gad on kaka mesye. Men tonnè kraze m mesye, m byen pale avè l tou. M gentan demontre l m pa pè l men m pè l kanmenm. Kounye a pou l panse l te ka fè ti bouzen l lan, ti salopriz li a, vin ban m kout pitit. Vin ban m kout pitit. Hein? E derespektan m wè. Mwen m demontre l m pa pè l non. Men malgre sa, malgre sa m pa ta renmen kwaze a misye menm ankò. Paske pou jan misye pale a, misye ka tchwe m. Misye ka tchwe m. Pase misye di kolangèt manman, m di kolangèt manman l, e la m fistre a misye. Cheve nan tèt mwen kanpe! Fò m kwaze avèk Juno pou m esplike Juno bagay sa. Èske se The Best ki ta gen kran sa pou Johnny malfektè? Jan m konn tande yo di la, twòp toutè kalbas gran djòl sa. Mesye tonnè kraze m, misye di kolangèt manman m, m di kolangèt manman pa l tou. The Best. Oh! Non, fò m kwaze avèk Jimmy pou m esplike l ka sa. Mesye, m pa konn sa pou m fè non. M bay papa m anpil manti. Malgre m jwenn avèk Debès. M di Debès, pa vin kot papa m pale avèk papa m. Debès di m wi. Li pa janm vin lakay la pou l pale ansanm avèk papa m, pou l konn sa l ap fè. Bon kounya la, bon men manman m mouri. Wi, manman m ki te tout mwen wi. Menm ke papa m te di wi, pran rad mwen vin lakay, espwa manman m li te gen tou. M te gen espwa manman m si m fè pitit e manman m k ap okipe m. Bon sa papa m konnen, sa l pral fè? M pa konn sa pou m fè non. Epi m pa janm wè Debès ankò non. M pa janm wè l. Depi lè l di l ap vin lakay mwen an, m pa janm wè l e m pa janm tande kot Debès ye. Li pa bon konsa. Men, m ap tann papa m vini, m konnen papa m ka pale lòd ansanm avè m de bagay sa. M pa ta swete pou papa m ouvè bouch li avè m menm sou bagay sa ankò. Menm menm. M ta swete pou papa m ta bliye tout bagay. Pou l pa vin sou sijè sa ansanm avè m. Paske Debès pa bon menm. Debès pa bon, l pa bon. Debès la, e pa konsa l te konn pale avè m. E pa t konsa l te konn pale avè m. Mezanmi, gad kòman solèy cho. Ban m fè yon ti repoze la non. Depi maten m ap mache la, m pa ka rankontre avèk kèlke moun menm non pou m ta preche levanjil la. Antouka, m mache, m mache, m mache, pou m ta preche yo. Bon, gen sa tou m preche, men kòmsi yo pa vle aksepte. Men gen anpil jèn tou ki nan ti, nan ti sa la. Ki ta sipoze aksepte Jezi. Jezi pa lwen pou retounen non. W ap ba yo levanjil la, gen sa ki pa menm okipe w, sa menm ki ta fòse tande w vre, tande pwoblèm. Bon, yo konnen pwoblèm yo, se Bondye ki gen solisyon avèk yo, yo pa vle aksepte Kris ki pou ede yo. Paske, nan Jan 3 vèsè 16 di w, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl grenn Pitit li a pou l vin sove nou. Tout moun ki kwè nan li, y ap gen lavi. Men, yo pa vle aksepte l. Pa konn sa pou fè avèk yo. Antouka, Bondye konnen yo, Bondye konnen yo. Ay, depi w wè kèk vye dyab nan bitasyon, e vye tankou bay Èzili Dantò, Èzili Freda ki anvlope lespri yo. E sa k fè yo pa vle aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo. W ap preche levanjil la, ou di konsa, e o dènye jou, gen yon lanfè a evite. Yo pa janm kwè. Yo toujou di konsa, e Bondye pa egziste, Kris pa t vin mouri pou peche nou yo. Yo di l e paradi a. Bon, yon pakèt bann pil pawòl y ap di w. Antouka, sanble se priye pou m priye pou yo, pou Bondye gide m plis, ban m plis asirans, ban m plis lafwa, ban m plis konviksyon tou, pou m pa dekouraje nan travay la. Paske Bondye gen yon plan pou mwen. Menm lè m ta wè bagay yo difisil, men m konnen Bondye ap ban m wout, ap ban m limyè pou m ka kontinye fè travay la. Antouka, m ap kontinye mache pou m preche levanjil la, pou m evanjelize yo tou. Roselande! Roselande lan wi! Papa! Ki bal fè la? Men mwen wi. Gad on tenten mesye. Anben sa w gen la ou konn lakou a epi lè fini w ap rele m ou pa konnen pou parèt pou antre. Ey tande non, m gon pawòl pou m pale avè w wi. Wi papa. M gon pawòl pou m pale avè w wi. M ap tande w. W ap tande m? Tande non pitit mwen. Ou konnen depi aprè lanmò manman w, manman w tonbe plip! M pa konnen m te gen moun malad. Se bri lanmò manman w ki vin jwenn mwen. Men m wè m pa gen chans wè manman w pou m ta ba l yon dènye omaj. Men, depi lòtrefwa la m gon pawòl pou m pale avè w. E sa, lè y ap pale nou, w al gwòs. Wè, w al gwòs manman w ki te kapab ede nou la. Si manman w te la, petèt gen bagay nou te kapab fè. Piske manman w pa la, sa vle di, bagay sa mwen menm, m p ap ka gade l konsa. Ebyen kote pale avè m, papa? Tande! M p ap ka gade l konsa paske pitit pa konn leve san papa. Menm ke m ta ba l tout sa l bezwen, l ap toujou gon feblès. Èske w konprann sa m di w la? Gon vid ou genyen, se sèlman, hein, menm jan gen vid se sèl Bondye ki ka konble l. Gen vid patènèl baz. Se sèl papa wi. Menm ke m ta ba l tout sa l bezwen, li p ap santi l alèz. Enben papa, ou te kòmanse w ap fini. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m pa ka voye w jete, se pa m ou ye. M ap ba w tout sa m kapab. Men, papa pitit la fòk nou jwenn li. Fòk nou jwenn li! E mwen menm mwen di sa. Si se vole pou m vole a Debès, m ap vole a Debès. L ap merite l wi. Paske m te jwenn li papa, m te pale avè l, li te di m l ap vin kote w, li pa janm vini. Se wè, se wè Debès wè moun li pa konn moun. Paske l wè rad sou mwen, hein! Se wè l wè moun li pa konn moun. Epi, m p ap pale de fwa non. Fè yon fason pou w mennen Debès ban mwen. Èske w tande sa m di w la? Anben sa m pral fè la papa? Mwen m pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen. E sa wi lè y ap pale nou, yo di nou lè n wè yon moun nan lari a, pinga n al ouvri pye nou ba li. Hein? Èske w konprann sa m di w la? Paske relasyon pa fèt konsa. Relasyon mande planifikasyon. Ou pa, m konnen m te di w pou w al lakay paran l. Men papa l pa t janm pale konsa avè m. Li pa t janm pale? Ebyen, egare w ye. Li te gon bagay li t ap chache. Li potko jwenn li, se nòmal pou l ap flate w. Otomatikman l fin jwenn li, l lage pye l. Kot sa w pa konprann nan la? Mwen menm, Èvè Jan, fòk ou vin a Debès ban mwen. Si w pa vin a Debès, m pral chache l. Enben kote m pral jwenn li la papa m ap mete m cho konsa. Pou kòmanse e pou fini, èske m pral pati, m pral met tèt mwen nan lari m al chèche Debès? Si w pa ka e pou kòmanse, w ap fini, w ap fin okipe pitit la epi lè fini, lè l fèt papa l a chèche mwayen pou l okipe l, oubyen w a met grenn nan mouda w ou regle vakabon. Oh mèsi senyè mèsi senyè m pat janm panse sil te pati non oh epi sèvitè a pa dim li pati humm tèt chaje banm ekril. E pou papa m mete grenn nan mouda l pou l okipe m. Sa gentan fèt, li fèt nèt. Paske m te gentan nan lari, l te ranmase m, m p ap met tèt mwen nan lari. M pi mal kon dife. Hein? M ap mache nan lari a pou m wè si m a jwenn Debès. Li mèt se kenbe m ap kenbe Debès epi pou m rele papa m pou m pote l bay papa m. Paske Debès pa bon menm. Li pa bon. Si e konsa, papa m ap gen rezon ansanm avè m. Eske nou wè de tenten mesye? Gadon tenten mesye. Wè, wè Roselande sa? Se twò byen l twò byen. Li wè m antre kareman, l ta antre dèyè m pou l ban m sa l kite pou mwen an. Epi m antre anndan la, l pa fè anyen non mesye. Aah, wè si madanm mwen te la anverite, li t ap gentan kite manje pou mwen. Gadon tenten mesye. Epi m byen grangou la wi. Se vre m sot jene, m sot bay lespri a sa l bezwen an. Men kounya vant mwen mande manje. M, kè, ou, mesye, ou kwè m pa ta al kote sa yo fè m nan lòt bò a? Sa yo fè m pa janm pa fè manje non li menm. Paske l gen timoun ki ap pran swen de li. Mwen menm mwen gon swadizan Roselande la ki pot yon kaka savon ban mwen, epi m gen afè m anndan l pa vle fè manje. Èske nou wè lavi? Chè, ban m al kot sa yo fè m nan tande. Petèt m ta jwenn yon moso lam m ta mete nan vant mwen. Ou kapab kontinye evanjil yo. Tonè, mesye, m poko janm sezi. Tonè, wè sa pa. Bon, mwen m ap oblije met gason nan mouda m. Mon frè, avanse m pale w silvouplè. Sa gen la, sa gen la. Mwen trè byen. Ekskize m, m pa konn pa ke m deranje w sou chemen paske m wè w te byen prese. Ou deranje m anpil vre, men ou gen dwa rele m la epi tou s on konsèy, s on bagay ou gen pou di m. Men m te ka di w ke m pote yon bon nouvèl pou ou. E mwen se Jack Ferry. Ah, mwen pa Debès. Oh, Debès, mwen kontan rejwenn ou maten an, nan minit sa a tou. Ebyen, frè Debès, mwen gen yon bon nouvèl pou ou. E mwen la pou m ap evanjelize tout ti jèn, tout moun nèt an jeneral. Pa kesyon de malere, de pòv, tout moun nèt. Kèlkeswa tip de moun ou ye a, E mwen pase di w konsa ke Bondye renmen w, Jezi renmen w. Ah, sa w di a, sa w di a Jack la, Jack Ferry. Wè nan moman, wè nan moman la, pou jan m ye a la, jan m ye a la, m pa kwè Bondye te ka renmen m. Paske pou sa m ap andire nan moman yo la, bon, mwen m pa kwè Bondye egziste vre. Non, men, ban Paske, talè yo Jack Ferry, paske, m pap janm, bon, m pap ka rakonte w istwa m. Paske sa k nan kè m nan, l ap toujou ret nan kè m. Si gen Bondye vre, Bondye ap konn sa k nan kè m. Paske, Jack la, Jack Ferry, monchè, mwen m pa ka wè bouk sa w wè la, e m pap sot ladan l, e m pap janm sot ladan l. La m ap rete. Jan, wè, jan yo vle m aji a kon, bon, tout tan m poko fin aji, m pap janm al sèvi Bondye. Ebyen, ban m di w frè, si sa te pa gen yon Bondye vre, m pa kwè w te ka egziste sou tè sa. Ban m di w la, se kòmsi gen yon Bondye. E Bondye sa, depi w gen krentif pou li, tout difikilte yo ke w gen nan moman sa yo la, li genyen pou li ede w. Ban m di w la, mwen se li menm sèlman ki gen solisyon avèk tout pwoblèm. Bon, m pa konn ki pwoblèm ou genyen tou, sa ka ou ka toujou vin tou eksplike m yo, e kòmsi m pa ka kèlke konsèy avèk ou. Jack la m pap ka, bon, antouka m fè yon bon ti pale avè w, m pap ka eksplike w tande. Men mon frè. M pap ka eksplike w Ebyen Jezi renmen w wi. Ebyen m resevwa l. Fòk ou aksepte l wi frè pa m. Tande koze. Men, ki kote moun pran nan ti kanton sa la? Hein? W ap preche yo levanjil la, men prèske pa vle pale avèk ou, y ap kouri pou sa. Men kanmenm tou, Bondye gen pou l fè yon wout avèk yo wi. Paske, m panse gen moun ki te fè pi mal pase l. Epi aprè, gon yon jou, epi yo tou retounen, yo vin remèsye Bondye e yo kòmanse louwe Bondye tou. Men antouka, Bondye gen yon plan pou li. M swete sa, m swete pou l retounen vin jwenn Bondye. Antouka, m ap priye pou ou frè pa m.